Bonjou tout moun, kijan nou ye? Kijan semèn nou te ye? Jodi a, se Lili sèlman wi, Mimin gen yon ti alèji, li pa la. Li la wi, kon di moun yo li nan lèl la. Bon, jodi an la, san pli tade, n ap antre nan bagay yo la. Epi, lè n ap priye, sonje pou n priye pou peyi nou. Lè n ap lapriyè, pa janm bliye pou nou fè yon ti priyè pou peyi nou, paske m pa konprann jan peyi a ye la, menm si nou pa nan politik, men nou deyò peyi an, nou bezwen al lakay nou, nou bezwen al wè fanmi nou. Sa vle di kit nou andeyò peyi a, kit nou nan peyi a, toujou kenbe peyi nou nan lapriyè. Jodi a nou pral pale de moringa. Moringa, m kwè nou konnen, m pa konn si tout moun konnen moringa se oliv. E pye doliv yo, fèy oliv, se li menm ki moringa, li gen 2 non. Gen moun ki wè moringa, yo pa konn sa l ye, poutan y ap mache sou li toutan, yo pa menm konn si se li. Jodi a nou vin pale de oliv la, de byenfè li. Men fèy li. Nou wè? Se mwen ki te plante l deyò a la, m sot pran ladan l. Li pa mal pou plante. Ou annik plante grenn nan, epi kounye la menm nan li pouse. Lè w anemi, ou wè w al nan pye a, keyi boujon yo, oubyen kankou sa a se boujon, e ti fèy ki wòwòt, ou pran yo, ou kapab frikase li, ou manje. Ou ka fè bouyon avèk li. Kankou se nenpòt legim. Ou t ap fè kòmsi se yon spinach, kankou se yon lyann panye, ou fè bouyon avè l. Ou kapab pran l tou, mete yon ti bè, epi ou sote li, ou manje l a bannann, ou manje l a sa w vle. Si w gen anemi, li trè bon pou sa. Si w gripe, si yon timoun gripe tou, oubyen ou menm ou gripe, ou pran flè a. Bouyi dlo vide sou li, ou brake l ak yon ti dous, ou bwè li pou grip. Sa vle di ou wè se yon bagay ki bon anpil, tout sa k nan li bon, fèy li bon, flè l bon, epi gen grenn li. Men grenn nan. Nou wè li? Sa vle di se pye a, e nan pye a l fè yon seri de gwo gous, epi kounye a menm menm menm, men li. Ou kale, ou ouvri gous yo, ou kale l. Sa se grenn nan. Si w vle plante l, ou gen grenn nan, ou ka plante li. E pou l pouse, pou w kapab jwenn li. Si ou ta gen bagay yo, sa k rele palpitasyon an, kè w ap bat anpil. Epi ou gen kè w ap fè w mal. Gen moun ki konn santi anba kè yo ap fè yo mal. Yo santi kòmsi se kè. Pafwa ou santi anba kè ap fè w mal, ou santi kè w ap fè w mal. Pafwa se pa kè a vre k ap fè w mal non. Se anba kè w k ap fè w mal, ou gen doulè a, epi li reponn ou nan kè w. Oubyen ou kapab gen pwoblèm kè a tou, l ap fè w mal, ou santi doulè a, ou wè grenn nan, ou pran grenn nan, ou kale li. Paske l gen yon ti po sou li, ou kale l tankou yon pistach. Ou ouvri l, lè w fin ouvri li, epi men sa li ba ou. Ou wè lè w fin ouvri l, li ba w ti grenn sa a. Ou pran li, on nèk pran dlo ou, ou voye l nan bouch ou kankou yon konprime, ou voye l nan bouch ou, epi met dlo ou bwè l. Ou pa kraze l non, ou bwè l tou antye. Kankou se yon konprime li. On nèk pran li, ou pran youn chak maten. Ou pa byen pran anpil non, gen dwa pandan 3 jou, ou pran li, oubyen ou ka pran nenpòt lè ou vle a. Ou ka pran chak jou, ou ka pran chak 2 jou, ou bwè grenn nan, kounye la menm nan, pou anba kè w k ap fè w mal, pou lestomak ou k ap fè w mal. Sa vle di, moun ki pa konnen byen, depi w tande yo di w moringa, konnen se oliv. Se yon bagay ki trè bon, moun yo toujou plante yo, mwen, mwen toujou plante l. Ou konnen, m ap viv nan peyi frèt, lè m plante l, kou fredi an vini, m kase yo, m pran yo, m mete yo la. Men si kankou se te nan peyi cho ou te m te rete, m t ap gen gwo pye devan pòt mwen paske l fè gwo pye. Lè m al an pwovens m wè l. Sa vle di, an gwo, se yon fèy ki trè bon, tout sa k ladan l bon. Kòs li bon, flè a bon, rasin li bon, tout sa ki ladan l bon. Li bon pou kò nou. Nou konprann sa m vle di nou? Epi, jodi a nou p ap fè, m p ap fè videyo a twò long paske se mwen menm sèlman, Mimine pa la. M ta ka di Mimine aux environs, li nan lè l la. Men l gen yon ti pwoblèm, li pa vin devan kamera paske l ap estène, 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 estène. L ap sneeze. Kounye a la menm nan, se sa k fè se mwen menm sèlman ki vini, vin pale nou de sa. Mwen montre nou l ankò, men m p ap pale sou li ankò non, men m montre nou l. Men grenn nan lè w kale l, men sa l ba ou. Wè, lè w kale li. Li bèl. Lè w kale li, li ba w ti grenn konsa, w annik voye l nan bouch ou, epi ou bwè dlo dèyè li, kòmsi se yon konprime li ye. Men grenn nan se yon gwo gous tou long. Li fè nan pye a, epi lè l rèk, li ba w yon gwo gous long, longè konsa, epi w kase l. Anndan yon gous, ou kapab jwenn plizyè. Ou ka jwenn yon bon ti kantite. Kankou se yon pwa. Men li pa kankou pwa non, paske gous la di. Lè l sèch, ou ka kenbe l, ou souke l konsa, ou ka fè tchatcha avè l. Konsa ou souke yo. Kounye a ou ouvri li, epi ou kase, ou pran sa yo. Menm si ou ta wè li mi, li poko sèch nèt, ou mèt pran l, epi ou retire sa yo anndan l, ou mete yo la, paske l trè bon. Nou pa benyen konnen se paske nou jèn, nou pa ka sere tout ti bagay nou lakay nou. Kankou mwen menm ki granmoun ki gen tout bagay lakay mwen. Men, nou gen dwa gen afè nou lakay nou paske ou pa janm konnen. Bon, pou nou fini bagay la, m p ap tounen ankò. Si m te di yon bagay ki echape nou, n a retounen videyo a pou nou kapab tande sa m te di de moringa, ki vle di oliv. Kounye a la menm, ou konnen, a chak fwa nou fè videyo, nou toujou kite yon pwovèb pou nou. Pwovèb jodi an se, kòlè pa fè w fè pitit, li fè w gen pa w. Kòlè pa fè w fè pitit, li fè w gen pa w. Sa vle di, lè w wè moun gen afè li, sa se pou moun ki anvye yo. Ou pa fèt pou anvye de afè moun. Moun nan gen afè l la, ou gade afè moun nan, olye w rayi moun nan pou sa l gen, al travay pou gen pa w. Se sa sa vle di, kòlè pa fè w fè pitit, li fè w gen pa w. Sa vle di, si moun nan gen bagay li la, moun nan fè w desepsyon, w t ap manyen sa a. Pase moun nan te achte bagay li met la. Entèl prete m sa a non. M pa ka ba ou l non, m p ap ka prete w li. Ou pa bezwen al vini ak bout baton pou vin bay moun nan kout baton pou lage l atè pou afè l. Oubyen w ap al kay ougan pou voye e tenten sou li pou vin kase kou l pou afè l. Ale travay pou pwokire sa w bezwen. E sa sa vle di w kòlè pa fè w fè pitit, li fè w gen pa w. Oke? Kenbe sa nan may nou. Kòlè pa fè w fè pitit, li fè w gen pa w. Travay pou nou pwokire sa nou bezwen. Menm si w travay pou 5, pou 10, men w ap fè sou bidjè w, sou sa w genyen, w p ap depase sa w genyen, w ap toujou gen afè w. E ti kal pa ti kal. Epi pou m fini videyo a, m ap toujou di nou ankò tou, priye pou peyi nou. Priye pou peyi nou, epi n ap fè yon minit silans, m ap pe bouch mwen, pou peyi nou, pou prezidan nou ki mouri, nenpòt ki jan sa te ye. Sa vle di se te prezidan peyi nou. M pa bezwen konnen ki moun ki te ann amoni avè l, kiyès ki pa ann amoni avè l, mwen m pa nan politik. M ap pe bouch mwen pou yon minit. Ede m konde Mimin. Ok, m pa pran sou li non, m fè 60 segonn. Mèsi tout moun. Pase yon trè bon wikenn. E a la semèn pwochèn. Mwen renmen nou tout. E bon wikenn a tous.